pran l, kòm paryaj la se te avèk ponya, ba, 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 epi m tounen avèk fizi a nan machin nan. M jere sa yon ponya. Apati de la, m di, shit! M di, a, si gen 20 nèg kouwè m, nou ka clean yon zòn. Sepandan, e pa nèg sa yo vre ki pwoblèm nan. Se pa, m ta pral clean vye bò a. M pa konprann sa m di w lan, Gustave. Nèg pou nou clean yo, se nèg k ap fè enpòtasyon yo, se nèg a vès yo. Nèg ki gen zam ilegal yo, nou menm, fòk nou konn kote pou n vire djòl zam nan. Polisye yo, nou menm, mesye frè m yo, fòk nou konn kote pou n al chache vrè ènmi nou yo, menm lòske nou sou lòd. Paske menm nèg sa yo, lè yo fè kidnapin nan, kòb la pa rete nan men yo sèlman. Kòb la al yon lòt kote. Mesye, kit nou vle l, kit nou pa vle l, otan ke nou pa dakò tiye yo, wè m aksantye sou sa plis Jonas, ou ka remake sa. Nèg a kòl yo, nèg a vès yo, nèg ki gen biznis k ap bagay ki pral mawon anwo yo, e kòve n ap fè mesye. Si peyi an pa bon, bann a pèt yo pa toujou ladan l, bouch yo pa toujou ladan l, mezon machin yo pa toujou ladan l. Peyi a pa bon, peyi a pa bon, ou pa vle kite l. Mesye ann serye mesye. Men gon pratik tou sovajè mò pa manyen, m pa konnen si ke w ap vin sou li. Tankou pratik, lapolis lan gen dwa fin retire yon baz, olye ke yo ranfòse komisarya k pi pre zòn sa, yo prefere mete yon brigad nan zòn nan, yo prefere mete yon lòt ami de la polis nan zòn nan tankou yon fòm de baz. Pandan m ap opere anndan Vilaj de Dye, bò kay Woz ki te make chèf Anèl la, m te pase egzakteman, ou te la Bèsi. Wè, Gustave, Ya, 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 ya. Ou konn kote m ap di a. M te la. Besi, e pa Besi non, Gustave, kòm ou se nèg anndan yo konn ki bò m ap di a. M pa konn si yo chanje koulè kay sa kounya. On kay ki te woz epi nan tèt li te make chèf Anèl. M pa konn si Sa ki petèt sa te gentan kite Ayiti. Pral nan liy prèske bò Redanmtè si m pa manti. Ou, lè w kote l ou gentan rive bò lanmè a. Aprè sa, gon rigòl ki separe ti tèren baskèt ki nan devan komisarya 2 A a. Ou wè ki rigòl? Ah, mwen kote l ap di a, Jonas, mwen kote l ap di a. Ok. Kòm nèg yo p ap fè peyi, e sa k fè m pale sa sou live. Kòm nèg yo poko prè pou fè peyi. Pandan nou anndan, si m di w nou gentan rive anndan sa, sèke nou pral atake kè koub lan. Konn anndan se yon koub li ye, Jonas. Konn anndan se yon koub, gon antre kot Jesco a, e konsa m wè l mwen menm. Epi gon lòt antre ki al sòti anlè bò Sentemo, m wè l se yon kèb. Pou mwen, m wè l se yon koub. M wè se yon sèk li ye. Bouda sèk la pou mwen menm se anba a li ye. Ou wè kote, m pa konn si se yon bagay telefòn ki te la, kote yon antèn nan e bagay ki make Junior Communication an. M pa konn si se yon bagay sa, Jonas oubyen si se bagay sa. Bagay, gon antèn anndan bagay men ki sou yon kay krèm li ye, m pa konn si yo repentire l kounya. A di nou te gentan tout. Antèn Digicel li ye. E pou m te ka reponn ou wi, a sa w di an wi. Pandan nou anndan an, paske w konnen lè w ap goumen avèk nèg sa yo, fò w kenbe ravin nan tou. Mwen menm avèk Besly, m di nèg yo pa okipe w non. M di nèg yo, Besly w sonje bagay sa, m di nèg yo n pa bezwen okipe nou non. M la monchè. Nou mèt kite m yon lòt nèg la, si ravin nan vle mèt voye 3 milyon nèg, mwen menm m ap ka jere yo. Paske m konnen m ka jere yo. E pa bay moun fou, e pa goumen voye bal ki enterese m. Se goumen tèt ki enterese m. Sa vle di w si m gentan anndan sa la, nou fin pran kontwòl sa la, otomatik, sipoze gen baz ki enplante. M pa t sipoze vin la non, but m pa sa k enterese m, e bay nèg a kòl, politisyen yo k enterese m. Kòm ou poze m kesyon, m ap reponn li. Si m gentan rive nan faz konsa, Jonas, sa vle di se yon kote m gen kontwòl. Ou pa dakò non? E goumen m ap di w pa nan byen non. Sa vle di w, goumen m ap di w yo. Goumen m ap di w yo la, e pa nan blende non. Si m di w m gentan bò ti tèren, bò ti tèren, nou, mwen menm avèk misye pase epi blende a fè pa devan pou n fè sèk la, pou n fè sènaj la. A di w wè kòmsi e bagay pyetè m fè. M te renmen fè ti pyetè. Se plèzi m sa. Pase goumen nan blende, nèg la ki pou pran blende a, bagay aktivite lach. Nan blende w ap mouri. E aktivite lach. Ou pa ka penetre kò w, tout bagay bagay. Ou wè sa m di w lan, se fè bri, e bri w ap fè nan blende. Bo, bo, bo. E kò w. Pandan nou anndan an, gon apèl ki resevwa. Gon bagay ki di sou radyo a. Se pa apèl non, sou radyo a. Operasyon fini. Ou sonje Bestie? Lòt yo kite san nou pa t menm konnen menm. Ou konn sa k fè yo di n operasyon fini? Paske nou te gen nan plan nou pou n kenbe tèritwa. Otan ke lapolis ap pran tèritwa, l ap lage l, se kòve k ap fèt. Rezon k fè lapolis p ap janm ka kenbe, rive kenbe tèritwa yo tou, se paske wo kòmandman an, m pa konn si Rameau konsa li menm, men sa m te konnen yo, se paske pifò k ap ba nou lòd yo, se yo k ap bay nèg k ap voye bal sou nou yo lòd tou. Kidonk, si yo, si nou rete nan tèritwa Jonas, pou m reponn kesyon w nan, ki bò nèg yo pral dòmi yo menm dan lasware? Men tande, yo toujou nan teritwa. Ann pran yon egzanp de yon nèg de tankou Tchò. Nou te konn Tchò. Bato Luckson. Yeah! Bato Luckson te rete anndan Vilaj de Dye. Yeah. Men epòk Bato Luckson rete anndan Vilaj de Dye, te gen yon baz anndan Vilaj de Dye. E nan baz sa a ke Manno pral pran nesans. Nan baz Adli an. M pa konn si w raple w istwa a. Baz sa a ki te anndan Vilaj de Dye a, olye de baz sa a, lè Bato Luckson fin melanje ansanm avèk yon seri de nèg Pilat, m pa konnen, swadizan polisye oubyen ansyen polisye, m pa konnen, gen ladan yo tou ki te bandi, yo pran kontwòl Vilaj de Dye. Men olye de baz Adli an, poukisa yo pa t jis mete yon komisarya, ou dimwens yon lòt bagay, olye de baz nèg Manno ap jere bò lanmè, e Adli ap jere ti site, ou konprann? Yeah. Mwen menm men kòman m konprann li nan tan m fè nan lapolis la. Enterè sa w ap pale yo, pa gen boujwa k ret anba a. Brent pa ret anba a, pèt pa ret anba a, bidjè pa ret anba a. Se pa gen enterè yo anba a. Se mwen menm ki gen enterè m anba a. Se machann madan Sara yo ki gen enterè yo anba a. Se ou menm ki gen enterè yo anba a. Se nou menm ki sot nan pèp la, fò n pase, fò n fonksyone, nou ki gen enterè nou anba a. A ki enterè pou yo ta kite yon baz anba a? Ok. Pou ki rezon yo pa annik pran udmo lwès, 1, yo pouse l Vilaj de Dye, apre yon operasyon, yo kite Bòy kote l ye a, yo rale katye jeneral lame a apre yon operasyon Vilaj de Dye e apre operasyon Gran Ravin. Mesye, m pa konnen, bon kòm Tigrès ale, mesye m bèl bòs, nèg sa yo m konnen nou. Mande m pou m moute l la, pou m moute l la, men m poko kapab moute l non, m pa wè, yo pa ban m posiblite a. Ey, m ap di l kanmenm, m ap di l kanmenm, mwen menm, M la, m la. M pa ka nan kache, m ap di l kanmenm. M la, m la, m la, m la, m la. Ok, sa m ap di m ap di l kanmenm. Pou ki rezon yo pa annik rale? Kisa baz SWAT pèdi anndan DG? DG pa ka sekirize tèt li pou kò l? Reponn mwen. Ou pran. SWAT la anndan DG. E konsa m te konnen l ye. E konsa l toujou ye. Poukisa w pa annik pran baz SWAT apre operasyon nan Kanaran, ou pouse l Kanaran? Men sa m ta renmen. Men yo prefere mete brigad lè jan de operasyon sa yo fèt. Apre operasyon, ou pouse l, ou kite l Matisan pwovizwaman. Yo, epi, yo, metwopolitèn nan sekirize wi baz. Ou fin pale, Sovajè, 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 banm di w yon bagay. Jonas, Gustave, èske w pa wè metwopolitèn nan sekirize? Ann ale. Sovajè, banm di w yon bagay. M konprann sa w di an. M konprann sa w di an, men yo pa fè l konsa. Sovajè, ou wè w rive sou politisyen yo. Yo pa gen enterè yo ladan. Non, tande, tande. Tande, politisyen yo koupab anpil, tande. Oligat yo koupab anpil. Kisa m fè di w la? Men gon lòt koupab ki gwo nèg anpil, se polisye yo tou wi. Kisa m fè ki pwoblèm? Non monchè, Gustave, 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 talè, talè, Sovajè banm di Gustave yon bagay. Tande, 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 talè wi. O depi de tout bagay nou te gen dwa kapab di ke lapolis lan se pwoteje sa k sèvi, li pa pwoteje e sèvi ankò. Men, bagay kesyon mete brigad, mete ami de la polis, atache de la polis, yo dwe retire sistèm sa. Tande sa m te di a non. Yeah. Nan kòmansman live la. Yo sipoze mete, yo sipoze mete yon seri de. Hey, mwen te, yon nèg kwè men pa tout polisye parèy mwen k ap renmen l. Mwen te di w nan kòmansman live la, si gen premye kote m ap kòmanse stope aksyon kòm polisye pa tiye, se nan sen m. Lè m pale w se nan sen m. Mesye polisye yo, eskize m si nou pase sa k pa dwat yo. Paske lapolis aktyèlman la, li gen yon bann polisye ki nan gang ladan l. Nèg sa yo, m pa t ap ka pote yo dispari. M t ap oblije mete yo sou plas piblik yo menm. Yeah, m konprann sa w di la. Men ki avi w sou bagay brigad la tou? Èske ou konsidere l tankou bon pa gen gang? Fè brigad, ban m di w, yon polisye k chwazi fòme brigad, ou pa gen akademi, ou pa gen yon lisans legal pou fòme yon lekòl nasyonal de polis bò lakay ou. W ap rete aktivite gang. Tande, e Sovajè, èske m ka pran yon mosyon sou kesyon e tèritwa a? Ok, ban m di nou, nan kesyon e tèritwa pou m dirèk ansanm avè nou, menm jan talè a m t ap pale. So, nou menm Ayisyen an oubyen Leta ayisyen, nou fè bagay yo alanvè. Pa egzanp, nan epòk nou te gen lame, nou te pran lame a nou, nou itilize l pou yon pakèt misyon ki pa misyon l. Pa egzanp, nan reyalite a pa valode la non. Talè, talè, ban m avanse. Pa egzanp, ou pran yon nèg ki militè ou voye l al nan manifestasyon. Se pa fòmasyon l sa. Ou pran yon nèg ki polisye, ou voye l al nan kesyon pran tèritwa. Se lame ki pran kesyon tèritwa. M pral rive dirèkteman sou Jonas nan kesyon sa. Nan epòk sa ou potko gen lame. E sè si ke si gen yon operasyon k ap fèt kounya, Jonas, mwen pwomèt li, mwen pwomèt ou li p ap konsa. Si gon bon operasyon k ap fèt, nèg ki la yo, tankou Normil Rameau se nèg ki panse l ye, l ap konnen dirèkteman fò l men, fò l, fòk li mete omwen 50 sòlda FADH anndan. Poukisa? Talè, talè cheri, m pral ba ou, m pral ba ou. Poukisa? Misyon lame a se tèritwa l ye. Misyon lapolis lan an swa se pa sa l ye. Pran, tande, pran, pran, pran IDMO, al mete l anndan. Poukisa? Se operasyon w wè avan. Poukisa w pa pale de pòte dispari nèg a kòl yo? M pa gen pwoblèm cheri, tande, m pa, tande, tande, tande. Gad jan, banm di yon bagay, banm di yon bagay, gad jan, banm yon ti mosyon. Pa bliye mwen menm m te la an desanm. Banm yon ti mosyon, banm yon ti mosyon. Talè wi, talè Besi, Besi, pa bliye Besi ou te temwen lè ti lapli a bare, lè ti van lapli a bare nou egzakteman anfas edh lan, lè machin, lè machin OF 00 90 lan t ap sòti an. E sa, e sa m ta pral di Black la. Lè sa pa bliye, yo, pa bliye, yo, pa bliye lè sa. Ou te temwen baz! Se Gracia Delva k t al pran misye anndan, yo pa vle site non misye. Black, Black, gen bagay ou pa konnen tande menn. Nou gen defen Anèl, nou gen defen Anèl Joseph nan pla men nou wi menn. Nou gen defen Anèl Joseph nan pla men nou. Lè nap, lè nap pran teritwa nap avanse pran yo wi. Lè sa yo kanpe operasyon an, yo di tout nèg repliye wi baz. Ann pa pale bagay pou showbiz. Lè sa Gracia Delva an pèsòn rantre. Baz, ann pa pale bagay pou showbiz. Yo, mesye, Se pa showbiz li ye, tande, tande frèm, nap pale de fòmasyon nou genyen e ou tande frèm, ou fè akademi, mwen fè akademi, Bizi fè e fè akademi nou konn kisa nou ap pale. Gade, men fòmasyon nou an pa itil anyen pou kounya, paske kote politik ap tounen, baz, paske kote politik ap tounen, lapolis aji tou. Fòmasyon nou an pa itil anyen, aksepte Kòman n pral tou fizye l la frèm? Bèl kesyon, bèl kesyon, ok. Kòman n pral tou fizye l la? Kòman n pral tou fizye l la frèm? Bizi, Bizi banm di w, ok, banm pran mosyon. Li disparèt li jan Sovajè di an. Banm pran mosyon. Li ka disparèt jodi a. Ok, banm pran mosyon. Pa kite san, pa kite anyen. Gustave sa w di? Menm jan w sot di ke fò yo disparèt André Michel, yo ka disparèt on ta de lòt nèg. Nou te ka disparèt Gracia Delva san kite san, san kite tras. Nou tou ale avè l. A tout Anèl. Ey, banm reponn ou. Nan moman an. M pral reponn ou avèk tout konsyans mwen, avèk tout mwen menm. 1, Mwen te yon ti chèf, mwen still kite lapolis antanke yon ti chèf anba level gwo chèf. M pa pral montre w anyen pou m montre w gwo kòlèt, gwo sesi, gwo sela. M pa gen tanperaman sa. Mwen te anba lebèl, m te yon ti chèf e m kite lapolis antanke yon ti chèf piti. But, kraze machin sa anba kout bal. Menm lòske se t ap yon erè fatal pou nèg ki ta pral eseye voye bal sou mwen an. E talè wi. On senatè ankò wi. Gade, menm lòske l t ap yon erè fatal. Non, li pa senatè. Depi l te gentan pran wòl li l al nan vilaj Non, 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 pa gen kesyon sena, gen prèv la, gen tout bagay la, mesye. Jonas poze tande frè m. Pa gen, pa gen. Jonas poze tande frè m. Yo ta tou tiye yon senatè an fonksyon. Talè, kite Sovajè avanse. Sa ta pral di frè m. Ey, menm lòske se t ap yon erè fatal pou polisye ki ta pral eseye voye bal sou mwen an. E konsa m pale mwen. Se ta pa yon erè fatal. Frè m, se youn nan bagay ki fè m te di w, m se youn nan nèg ki fè Ayiti mal. Gon seri opòtinite m te genyen, m pa t pran yo. M te di w sa talè a. Ou sonje m te di w sa? M pa t di w sa non, Jonas. Gon seri de kòman? Gon seri opòtinite m te gen, m pa t pran yo. Ou sonje m te di w sa, wi? M kwè w t ap pale sou sa la. Kidonk, m reponn kesyon w lan. Yon seri de opòtinite ou te gen ou pa t pran. Sa vle di ou santi sa se youn nan opòtinite yo kanmenm kanmenm. An bon, bon kanmenm kanmenm, e m ka eseye dakò a repons lan, men lè jan de ka sa yo prezante devan nou, se tiye, menm jan avèk patnè a, kòman rele a, e Miskaden, k ap, Miskaden k ap plenyen pou Nènèl Cassy. Nènèl Cassy pase anba men l. Yon lòt vòlè ankò. Nènèl Cassy pase anba men l, poukisa l pa fizye l? Pase l ap fizye vòlè. Non, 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 ey! Pandan w ap di sa, m pa kwè Nènèl Cassy, m pa konnen. Mwen menm pèsonèlman avèk Azaèl ki mouri a, mwen se youn nan nèg ki netwaye Chalon. Desli demanti. M te fon m te fon pasaj Chalon tou wi. Ou fon pasaj. Mwen ou se premye gwoup ki te fon pasaj. Ou se lèje a, apre tou pou m te fon pasaj. Ey, mwen menm pèsonèlman, avèk Azaèl, m te nan premye gwoup nèg ki rive anba yo, nan biwo delege a. Ou wè m gen yon videyo sou TikTok kote m ap pran jòf, e nan biwo delege a m te ye, m te fè pati premye gwoup nèg ki rive anba. Nan yon manifestasyon n mawon nèg, Nènèl Cassy ap antre vin pran n, m di wè depi w antre, w ap ret anndan. Gen anpil chèf ki pa t dakò avè m. Epi m te tou vire m pale a chèf yo, m di depi misye antre, l ap ret anndan m ap fizye l devan tout moun. Wi apati de la, apati de la kòmsi nèg yo, yo, m gon vye je tou fò m di w sa lè m, yo, m gon vye je. M gon vye je. E apati de la misye pral rann kont se pa Idmok la se Simok la. Ou konn inifòm nou yo menm, se logo k diferansye nou. M pa konn si misye ka alèz nan Miragwàn kounya, m pa konnen. Men m pa ret kwè akoz de Miskaden k anba a, misye alèz. M pa ret kwè. Paske jounen jodi a Maryani eta sa e fòt misye. Paske ti sous se ti sous se misye k kreye ti sous. On nèg ka toujou vin demanti m. M konn tout nèg. Tout nèg konn tout nèg. Jounen sa w di la, menm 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 ti vòlè Maryani an tou e misye k kreye l wi. Immaculée, Immaculée e misye k vini avèk premye toup li Immaculée. Nenel Cassy k vini a premye toup li Immaculée wi. Sa w ap di la? Non, sa e bagay tout moun konnen. Tout moun konnen. Oh oh. Ok, ok. Lè sa, lè sa karavàn nan pat la? Karavàn. A ki karavàn? Ban m di w yon bagay, Gustave, Gustave, m pale avè w. Ban m bon mòso tou non. Karavàn, karavàn, karavàn nan pat janm serye tande baz. Karavàn nan pat janm serye tande. Ban m bon mòso tou non mesye. Karavàn nan te gen de twa grenn polisye ki gen kran ladann. Men pa te yon bagay serye vre. Karavàn nan te plis kanpe sou afè chèlbè, flannè, konyen ti bouzen. Mwen m ap lage l san filtè. Men pat janm gon batay gen kran vre, gen nèg ki gen kran vre k ap dèyè. Non, pat gen. Tande bra. Mwen m ka di l klè. Mesye, kòm m pap tèlman rete. Ban m pwomosyon. Ban m pwomosyon. Ok. Anpil nan nou, nou elabore, nou di yo ki bagay ki bon, Wi ki bagay ki reyèl. Men, wi ki bagay tou, m pral di la, petèt nou kapab aksepte yo, petèt nou gen dwa pa aksepte yo. Ann pran le ka de blòk pa m nan kote m ye la aktyèlman la ki se Maryani. Maryani, pa gen 2 ni 3 gwoup ki ko jounen jodi a la, li gen zam ilegal ladan l a kantite paske li te toujou gen zam ilegal, li rele karavàn, sa yo rele team karavàn nan. Mesye, mwen menm ou wè jounen jodi a la, ki devni moun mwen ye a, dizan de sela m pa t moun sa. Lè Sovajè ap pale de tèt, l ap pale de tèt sous la. Men lè w anba, ou kanpe anba, chak dlo k vini, ki sot nan tèt sous la, ou pran yon bokit ou jete l, èske w ap janm ka elimine kouran dlo sa? Non. Otomatikman, ou bouche sous la, w ap jwenn yon solisyon a dlo a. Nèg yo la y ap pale de nèg a zam, nèg a zam, nèg a zam, nèg a zam, nèg a zam. Yon peyi, mèt di w ki pa gen lame. On gwoup nèg met mayo sou yo, met inifòm sou yo, di yo gen lame. Non, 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 w ap mal pale. Ba nèg yo. Non, talè, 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 talè. Pale byen, monchè. Tande, tande, m te gentan di sa, wi. Gen bagay m pral di nou gen dwa pa dakò, gen bagay n ap dakò. An tèm dekipman, men pou ki rezon m di sa. An tèm dekipman, an tèm de materyèl yon lame dwe genyen, Ayiti pa genyen l. On peyi ki nan anbago zam li gen lame. Ayiti jiskaprezan li nan anbago zam wi. Li poko janm leve. Non, sa bon, sa bon. Sa bon. Pou nou di m li gen lame. Men l fèt ap fòme tou. Yo poko aksepte l, li fèt ap fòme. Men Tigrès, Tigrès, sa pa vle di ke l pa gen lame pou sa. Kite nou pale, kite nou pale. Non, l pa gen lame Black Jean monchè. Gen anpil peyi ki pa aksepte l. USA poko aksepte l. Malgre, USA pa aksepte lame nou an. Tande, malgre nou pran nèg a zam pou yon bann imoral, men fòk nou bliye, jenerasyon sa ki gen zam ilegal nan men l lan, Pi piti klas yo fè, se twazyèm. M vle nou konn sa. E nou kapab wè evolisyon an fèt. Se edikasyon nèg yo vin genyen kounye a. Boujwazi yo, on ta de nèg nan sektè prive a, pa gen kontwòl nèg geto yo pou yo itilize yo jan yo te konn itilize yo lontan. Kounye a yo vin itilize lapolis nan plas nèg yo. Se lapolis kounye a yo vin itilize nan plas nèg a zam. Paske nèg a zam yo vin eklere. Lontan men ki sistèm yo te kreye. Yo fin kreye Tigrès, yo kreye yon nèg nan do Tigrès pou tire Tigrès, aprè Tigrès fin egzekite misyon yo.